Mes amours, depi nou wè ti tèt kamera poste konsa, se ke son ti tèt prank m ap pote pou nou. Nou konn sa pou nou fè deja. Abòne, pataje, voye ti, kite yon ti kòmantè pou mwen anba videyo a pou nou di m si nou te renmen videyo oubyen si nou pa t renmen l, èske m ap byen pase nan moman. M pral rele moun nan, mwen pral di l, mwen t ap pale yon pawòl avè l, li rele m mèt pawòl la, li di wi sa l te di a e sa, men l rele m, men l rele m. Alo? Baz. Baz. Apa m la m poze ou menm. Kounya pitit, se de kesyon de bagay lè m t ap pale ansanm avè w, m te di w konsa, Tata te di m sa k fè li pa t, li te ap chèche gen enfòmasyon de mwen menm, se paske li di m te renmen ansanm avè w, nou te gon relyasyon ansanm, nou t ap pale bagay sa yo ansanm deja, m t ap esplike w men sa Tata te di. Kounya la, gon moun ki rele m ki di m ou rele Tata, ou di Tata konsa, wi m ap pran pòz rizyèz mwen, m ap pran pòz je chèch mwen, ou te renmen avè m vre. Fè m ri. Ey, gade, ou konn sa k genyen manman. Mezanmi, m pa gen nimewo telefòn manzè, m te bloke manzè. Wi kounya la, li di m, mwen sa yo di m di kèt, m di si Klotè di sa Klotè rèsèlè menn. M di m pa t konnen Klotè te yon rèsèlè. M di si Klotè di sa e bagay rèsèlè, bagay ti koko anba grenn w ap regle. Cheri, mwen a Roswitha nou fini. M pa nan greda Roswitha, m pa gen nimewo telefòn Roswitha. Bon, tou avan yè, tchaka ta pral fèt. Chama te rele m, Chama di m tchaka pral fèt. M di Chama, m pa vle konnen nan pwòl tchaka, m pa nan pwòl a moun konsa. Mwen menm menm. Mwen menm e sa m di, m di o, bon lè Klotè te Ayiti, Klotè pa t rèsèlè, epi pandan Klotè annik rive la Mesik pou Klotè ta gen t ap fè rèsèlè sou mwen. M pa gen nimewo telefòn manzè tande sè m, mwen a manzè nou fini. M pa gen nimewo telefòn moun konsa ankò menm. Men si w ta fè sa baz, si w ta fè sa vre sa a se bagay rèsèlè, bagay tripotay w ap regle si w fè sa wi. Paske sa byen fè m mal. Ou wè sa fè m mal, m rele w pou m ka di w sa paske m pa vle kenbe w nan kè. Poukisa w pa kwè nan mwen? Ok, mwen avè l nou fini, m pa gen nimewo telefòn moun konsa. Bon nan ki rakonte m prale a Roswitha mezanmi? M wè ki de moun Roswitha ye mezanmi. Ah pitit, ni moun nan pa nonmen non. Enben ok baz. E pa konsa m te swete sa non. Eskize m wi, moun nan m pa konn sa l di pou m pa konnen di moun nan kote djòl li nan kaka. M pa konn bagay konsa. Ebyen bon jan moun nan di m bagay la Klotè mwen m kwè wi mwen. Di moun nan fwote djòl li nan kaka. M konn nan kaka moun e m pa janm pè moun. Sa m di dèyè do moun m ka di l anfas yo. M pa konn nan kaka moun. Dayè m pa gen pawòl mwen tou. M ta gen yon pawòl tou se Roswitha m t al esplike l enben m fou. Ebyen sa ou genlè resi pat ka di m li paske si w te ka di m li m t ap pale avè w. M panse w t ap di m li nan boul figi m baz. Cheri, m te rekonèt ou Roswitha, m toujou di w sa. M vin nan pawòl la Roswitha. M vin wè ki jan de moun Roswitha ye, m soti kòm. Epi m fini a Roswitha. Ok. Se sa k fè Roswitha pa t bon m gang, e paske l wè ki jan de moun m ye, l pè m, li pa ka rive sou mwen. Silvouplè, se a yon sèl moun, se a yon sèl moun m pale a, w al rele Chama. M pa pale Chama pawòl Roswitha. Nou pale pawòl pa nou depi dat 37 m pa tande l, nou pale pawòl pa nou. Se Chama k ap esplike m men sa Roswitha fè, m di men reziye w selon li va avè l. Ebyen ok. Apre sa m pa gen nimewo telefòn. Ebyen ok baz. M pran w tande. Alo. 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 Se yon prank m t ap fè sou ou baz. Eskize m. Ou konn. Se yon prank m t ap fè sou ou baz. Ou konnen w pa rèsèlè. Ou konnen w pa tripotay. Ou pa konn antre nan bagay moun. Se yon prank m t ap fè sou ou tande baz. Adesil. Hein? Moun sa wap pale avèl, moun sa wap pale avèl la ou konnen son dòmi jèn li ye li pa konn pè moun. Atansyon tande fè respè w. Ebyen yon prank m tap fè sou baz eskizem tande.